Bonjou e bonswa. Sa depan de lè wap gade videyo a. Ok, jodi a mwen pote yon ti videyo pou nou, pou m montre nou kòman pou nou chanje non chanèl nou sou YouTube. Ok, m pral montre nou kòman pou nou chanje non chanèl nou yo sou YouTube. Ok, si w fenk pase sou chanèl la, pa bliye abòne, like, pataje. Ok, aktive ti klòch ou pou ou pa pèdi rès videyo nou pral lage yo. Ok, nou prale sou YouTube. Ok, nou peze YouTube. Ok, lè nou rive sou YouTube, ok, n ap wè l ban nou l konsa. Ok, nou menm n ap peze kote nou wè pwofil nou an anlè a. Lè nou fin peze l konsa, li ban nou l konsa, epi n ap peze votre chaîne. Ok. Ok, lè yo ban nou l konsa, wè yo ban nou l konsa, yo voye nou dirèk sou chanèl la. Ok. Epi w ap peze ti sin paramèt la. Ok. Wè, lè w fin peze ti sin paramèt la, y ap ba ou l konsa. Ok. Epi w ap peze premye ti kreyon an. Ok. Sa vle di non chanèl li te Flangy Fils-Aimé. Ok, m ap chanje. M ap toujou kite Flangy a epi m ap mete, m ap chanje sa k anba. Men m ka chanje tou de. Men se sa k anba m ap chanje. M ap kite Flangy epi m ap ekri TV. Ok, sa vle di, men sa yo di w, vous pouvez changer votre nom trois fois tous les 90 jours. Ok, se sa yo di w, sa vle di ou ka chanje kont lan 3 fwa. 3 fwa diran 90 jou, apre sa ou pap ka chanje l ankò. Ok, n ap peze ok. E sa vle di wè, li gitan, non an gitan anrejistre sou li. Sa vle di, si w ka mete deskripsyon sou, ka mete, si w ap mete deskripsyon sou chanèl ou a, ou ka peze lòt ti kreyon an, epi ou ka mete sa w ap mete, ou ka ekri ou mete sa w ap mete, mwen m pa mete anyen, m ap kite l konsa. Ok. M ap kite l konsa, m pa mete anyen. Ok, nou tounen apre sa, ok. La. Ok, sa vle di non chanèl la gentan anrejistre la. Ok, se ti videyo sa m te pote pou nou. Pa bliye abòne ak chanèl la, like, pataje, kòmante, kite yon ti mesaj ankourajman pou nou.